Se depi lontan Depatman Bèl Natirèl la te toujou konn reyalize vwayaj pwosesis pou Bayamas. Ebyen, pou kounya, Bahamas, m kapab di w li se yon peyi ki plis fasil pou w antre ladan l. Depatman Bèl Natirèl la reyalize pou vwayaj Bahamas avèk tout viza, tout sèvis nèt enkli ladan l. Ou menm ki Ayiti ki bezwen sèvis sa, se degaje w kontakte kounya. Depatman Bèl Natirèl la toujou mete yon pwen, toujou fè w konnen, pa gen yon peyi ki ouvè pòt li pou l rete ouvè pou tout tan. Anpil bagay ki pase nan anpil peyi, se paske lè w kòmanse wè anpil moun ap vide yon kote, ey, imigrasyon pral monte antèn li pou l konnen ki sa k pase k fè moun ap vide konsa, ebyen, yo pral kòmanse mete anpil restriksyon pou w pa ka antre nan peyi sa. Se menm jan avèk Jamayik, anpil Ayisyen te konn pase Jamayik, kounye a Ayisyen pa ka pile Jamayik menm. Ebyen, ou menm ki Ayiti, ki ta renmen kite Ayiti pou vwayaje pou Bahamas, kontakte Bèl Natirèl. E ou menm moun Etazini, moun Biden, moun tps yo, ki ta renmen evite ou pa ta depòte an Ayiti, paske si w depòte ou p ap ka ale Bahamas. Se depi kounye w anndan Etazini ou vle antre Bahamas, kontakte jodi a menm pou kapab patisipe nan pwosesis vwayaj sa yo.